Pa mande m poukisa se jodi a m ap fè playlist sa, men m pral pwopoze w 7 mizik evanjelik ayisyen ke w ka itilize pou w di moun ou renmen an, ou renmen l. M ap pale de lanmou agape, m ap pale de lanmou ewòs, ke w ap di mennaj ou, w ap di madanm ou oubyen mari w ke w renmen l. E w ka fè sa avèk 7 mizik sa yo ke kretyen ayisyen chante. M konnen gen anpil kretyen ki pa vle itilize mizik ke moun ki pa kretyen fè pou yo pale de lanmou. E m ap atire atansyon sou 7 mizik evanjelik sa yo ke w ka itilize pou w fè sa, san w pa dewoje a prensip pa w la. Setyèm pwopozisyon m nan se yon mizik ki la depi kèk tan, depi a kòmansman ane 2000 yo omwens, e se Viv Ansanm. Yeah, e konsa l rele, Viv Ansanm. E se yon mizik ki sou premye albòm Teknon Vox la. E yon trè bèl konpozisyon, se yon adaptasyon li ye de yon mizik ameriken, men ki adapte l nan yon lanmou pi pozitif, yon istwa ki pi pozitif, yon deklarasyon damou e pwomès youn ap fè lòt, kontrèman avèk mizik orijinal la. E se setyèm mizik ke m pwopoze w nan kad playlist espesyal sa. Sizyèm mizik la se yon duo ant Myriam Guerville avèk Rodume Dieujuste, se yon mizik ki an fransè e li rele L'amour dans l'air. Yon duo quelque peu insolite ant Myriam e Rodume. Jisteman Rodume, ane 2025 la m envite w swiv li paske l gen anpil bagay l ap pote pou nou. Senkyèm mizik la se yon retwo ankò, nou pral rejwenn Jéhud, gwoup Ephésien Louis, Roosevelt Jean Noël, Charlson Duvernay, men se pa youn nan mesye sa yo ki chante mizik sa, se Jude Vainqueur ki chante l an duo avèk Merlande Ulysse, se Lanmou nou. Se yon mizik ke kretyen ayisyen ap chante depi kèk tan nan maryaj yo, sa m p ap ede w dekouvri anyen, men nou pa t vle pa mete l sou playlist sa, kòm youn nan mizik anblematik pou koup kretyen ayisyen yo. Katriyèm mizik la, se yon nouvote, e li sou dènye albòm Roosevelt Jean Noël la, dènye albòm ann atandan ke albòm Ayiti a sòti, jan l te pwomèt nou l. Men albòm nan se Bonjou, mizik la se Mwen Pwomèt, li an 2 vèsyon sou albòm sa, se yon mizik ke Roosevelt dedye avèk madanm ni. Men se de pawòl ke anpil mari ka di pou madanm yo. So m envite w al dekouvri tèks sa e mizik sa sou albòm Roosevelt Jean Noël la. An twazyèm pozisyon genyen Renmen pou n damou, se yon bèl tèks ankò Nicky Chris. Tèks Nicky Chris yo toujou bèl, men li fè yon bèl rale nan kòmansman sou lanmou, sa lanmou ye, epi alafen mizik la vin pi pèsonèl. E jisteman palan de pèsonèl, Nicky te chante mizik sa nan maryaj li pou madanm ni Maryse, m pwofite salye koup la, e jisteman m te la nan jou sa. Donk Renmen pou n damou se youn nan mizik ki sou playlist sa tou. Avan dènye pwopozisyon nou an se Mwen renmen w pou lavi, on trè bèl mizik e mizik la gen yon tempo ki tèlman cool epi mizik la gen yon trè bèl tèks, son mizik ki totalman adapte pou maryaj, son mizik ki ta dwe antre nan playlist maryaj kretyen yo e m imajine ke melodi sa pandan resepsyon yo ap egeye resepsyon an toujou. Donk renmen, Mwen renmen w pou lavi Jean Elie Brutus se yon mizik ki totalman adapte avèk yon koup kretyen ki anvi eksprime lanmou yo youn pou lòt. Epi dènye pwopozisyon, si mwen t ap tann mizik sa, se Kreyati Nouvèl, Didi Jérémie avèk Linda Pascal, sa se jan mama ta di yon endemodab, se yon mizik ki la depi lontan e ke tout kretyen ayisyen te fè yon ti jènjan avè l kanmenm, fè yon ti dedikas nan Telemax lontan avèk mizik sa, paske videoklip mizik sa te fè yon bon tan nan Telemax. Kreyati Nouvèl Didi Jérémie se dènye pwopozisyon nou pou yon playlist lanmou jodi a, mizik ke Romeo ap voye pou Juliette, ke Marie ap voye pou Joseph, ke Rachel ap voye pou Boaz, ke Carl ap voye pou Mama. Tèm lanmou nan kad womantik la li enspire atis evanjelik ayisyen yo. Nou pran 7, men gen anpil lòt ke nou te ka pran. Jisteman, si w panse gen yon mizik ke nou te dwe di, ke nou pa di, pa bliye ekri l nan kòmantè a, konsa tout moun ka pwofite de li. A la pwochèn pou yon lòt videyo konsa k ap fè ti rale sou mizik evanjelik ayisyen yo.